Bonjou, bonswa ankò. E nou retounen avè w pou nou ka fè yon ti pale toujou avè w sou lakay. Paske, kòm mwen di w deja, lakay se yon peyi ki sou kè nou. No matter sa k ap pase, jan l ye, nou toujou renmen peyi nou. Nou ta toujou renmen wè peyi nou avanse e nou ta renmen wè peyi nou chanje. Jodi a la, e kisa m ta renmen pale avè nou, sa se yon bagay tout Ayisyen ta renmen, n ap vin pale sou nou menm pèp Ayisyen, men sou sa m ap pale jodi a, se sou pèp Ayisyen, e kisa nou vle, kisa nou bezwen, kisa n ap chèche. Ok, tande byen, kisa nou vle, kisa nou bezwen, kisa n ap chèche. Premyèman, pi souvan, mwen menm, avan m antre nan sa nou pral pale yo, se ke m vle fè nou konprann mwen menm m diferan avèk anpil moun k ap pale. Nou pa vin pale nan sans mete yon pakèt bagay, al fè nouvèl nan lòt peyi, chèche bagay k ap pase nan lòt peyi, prezidan Lawousi, te gen sesi, te gen sela, tout peyi sa yo ap mache byen. Tout peyi, chak jou nou gen yon pakèt nouvèl n ap pote bay Ayiti, prezidan China te fè tèl bagay, prezidan brezilyen, e vre li bon pou nou kenbe wòl news, pou nou tande sa k ap pase nan lemond, pou nou pa parèt tankou moun ki enbesil, moun ki egare, moun ki pa konn anyen. Yes, se vre gen kèk nouvèl, men nan eta nou ye jodi a, nou pito, an nou rete lakay pou nou gade ki solisyon ki genyen pou lakay. Sa paske lakay pa bon, lakay gen pwoblèm, an nou chèche solisyon pou lakay. Ok. Pi souvan, nou tande kote ke pèp ayisyen ap pale, gouvènman an pa bon, gouvènman an li gaspiye lajan, gouvènman an te gen tèl sa k te antre, yo pa bay li, yo sesi, yo sela. Ban m di nou. Tande mezanmi, tande byen, tande byen. Pa gen peyi o monn ki pa gen koripsyon. E kit li te Etazini, Kanada, Lafrans oubyen nenpòt peyi dan lemond lan li gen koripsyon ladan l. Paske gen yo vann dwòg, e se gwo nèg tèt yo, w ap wè gen nèg bò isi se nèg senatè yo ki nan dwòg, se nèg ki e yo k ap vann zam, se yo, sa vle di gen koripsyon nan nenpòt peyi ou pase a. Lè w pran ti peyi tyè mond yo tankou Afrik menm se pi mal, se menm jan avèk Ayiti yo ye, tankou Endia, tankou yon pakèt lòt peyi, e se menm jan. Kit ou te wè Sendomeng te jan l ye la a, li gen anpil koripsyon ladan l no matter what. Pa gen peyi ki pa gen koripsyon. Senpleman, petèt nou menm Ayiti, ti peyi nou an piti, nenpòt ti bagay ki pase ladan l, tout lemond konnen l, ki fè ke nou parèt pi mal nan zye lemond pase tout kote. Bon, an nou antre, an nou antre. Pi souvan, nou tande pèp la ap plenyen, gouvènman an pa fè anyen, gouvènman an pa mete sesi, li pa met travay, li pa met dlo, li pa met limyè, li pa met anyen. Ban m di nou, mwen menm mwen pa nan gouvènman, mwen m se pou pèp la m ye, se pèp mwen ye, m pou pèp. Men, pwoblèm pèp ayisyen an se pa gouvènman an li ye, se pèp ayisyen an ki pwoblèm tèt li ankò. Nou pa pral dakò a sa m ap di a, m konnen gen moun ki pral voye wòch, gen moun ki pral batay, men li lè tou pou nou pran konsyans. Sispann goumen, sispann voye wòch pou nou tande epi pou nou pran konsyans. Ou wè, yonn nan bagay ayisyen pa gen lakay li se konsyans, pèp ayisyen an pa gen konsyans. W ap gade, e pa pou dat mizisyen ap chante kòman pou nou met tèt ansanm, men dan la men, pou nou mache, pou nou fè bagay. Ou wè nèg yo langichat jwe, yon pakèt aktè papa pyè, tout nèg yo jwe, nèg ansyen yo ap jwe teyat, bagay pou yo moutre w kòman ayisyen nou sipoze chanje, nou sipoze chanje mantalite renmen yonn. Premyèman, pwoblèm nou, m te di sa deja, nou pa renmen tèt nou, nou pa renmen peyi nou, nou pa renmen sa nou ye. Pa egzanp, w ap gade nan tout lòt peyi, si yon prezidan monte, kit prezidan an te bon, l pa bon, yo kite prezidan an fè tèm ni pou l sòti. Gen lontan la ou pa fasil jwenn yon Ayisyen, yon prezidan fè tèm ni an Ayiti. Kote prezidan, kote menm Ayisyen an ki vote prezidan an, li fin vote prezidan an jodi a, Aprè 2 mwa, 3 mwa, l tonbe fè manifestasyon, l pa vle prezidan sa ankò paske prezidan an pa mache bay manje kay moun, prezidan an pa mache bale lari a, prezidan an pa mache fè sesi, l pa mache fè sela, yo lage prezidan atè. Pafwa nou jwenn yon pakèt bon prezidan k pase nan peyi a, nou te kite ka ede peyi a, nou menm ankò nou dechouke yo, nou menm ankò nou mande pou yo sòti, nou menm ankò nou lage yo atè. Se aprè nou fin lage yo atè n ap di si nou te konnen, nou di se boujwa k fè nou lage yo atè, nou di se nèg yo k mete bagay yo nan tèt nou k fè nou lage yo atè. Pwoblèm nan nou pa pran reskonsablite tèt nou pou nou konprann ke se nou ki pwoblèm nan, se pa nan e pa gouvènman. Gouvènman an gen reskonsablite pa l wi, men nou menm nou se pwoblèm nan. M pral elabore yo pou ou pou w ka konprann. Premyèman, an nou di konsa, Mathieu prezidan. M just pran yon non m pa konnen. Mathieu de, nou vote Mathieu pou Mathieu prezidan. E pou l Mathieu pase nan eleksyon l vin prezidan. Ok. Mathieu chwazi, li di konsa, l ap fè 20 inivèsite an Ayiti. Oh, tout moun ap kontan, leve men yo, bat bravo, pase Mathieu pral fè 20 inivèsite. Si Mathieu ale l fè 7 inivèsite, l poko fin fè lòt 13 inivèsite yo, otomatikman, nou pran lari, Mathieu bay manti, Mathieu te di konsa li pral fè 20 inivèsite, li sèlman fè, li vòlè tout kòb la, pandansetan nou pa konn kot kòb yo sòti non, nou senpleman tonbe, li vòlè tout kòb yo, li pa fè 13 inivèsite yo, nou kòmanse chwazi kote k te bay lajan, kote k pa t bay lajan, epi kounye a nou kòmanse ap kraze nan lari a, nou kòmanse kraze, menm 7 inivèsite Mathieu te fè yo, nou tonbe, nou kraze toule 7. Nou met dife ladann yo, paske Mathieu te chwazi pou l pa t fè lòt 13 inivèsite yo, nou boule tout 7 sa l te fè a. Mathieu sòti, li di, bon monchè, m ap fè faktori pou m met pèp la travay. Mathieu ap fin fè faktori a. Men di moman Mathieu fè yon lòt bagay ki gen pwoblèm avèk pèp la, oubyen de twa nèg gen pwoblèm anndan faktori avèk bòs la, nèg sa yo fè gwoup yo, yo vini yo met dife nan faktori a. Men ki kote yon peyi ka ale si chak bagay yon gouvènman fè, lè ke nou gen pwoblèm ak gouvènman an, nou met dife nan bagay la, nou kraze bagay la, epi kounye a nou di pwoblèm nan se pwoblèm gouvènman l ye. Pwoblèm nan, nou menm Ayisyen, nou gen pwoblèm nan tout tèt nou, nan tout kò nou, pèp la. Mwen menm se yonn, ou se yonn, manman m se yonn, papa m se yonn, frè m se yonn, kouzen m se yonn, ou menm tou fò w gen konsyans sa a nou pa bon nan eta nou ye a, pa gen peyi k mache avèk pèp nan eta ke nou ye la a. Sa vle di pou yon peyi mache fò pèp la li menm premyèman ka mache avèk gouvènman an tou. Sèl gouvènman k ka mache an Ayiti se diktatèchip oubyen yon nèg kankou Ariel Henry ki di l p ap fè yon pa, nou pa ka manyen l, nou pa ka touche l, nou pa ka fè l anyen. Paske lè nèg la konsa nou pa ka fè l anyen, nou mache tèt atè. Men, Quand il s'agit de peyi, pou peyi ap mache nan eta pèp ayisyen ye a, ki kraze depi se bagay ki gen nan yon peyi, yo fè yon mache pou nou kapab vann ladann li, otomatikman nou di boujwa di nou al met dife ladann. Nou pran mache a nou boule l a tout machandiz machann yo, epi oke denn peyi a tounen dèyè. A chak fwa nou kraze, a chak fwa nou boule, peyi a se bak li fè, epi nou panse pou peyi a, pou tout bagay ap mache byen. Men si n ap fè bak tout lajounen, tout lanwit, kòman n ap fè mache devan? Kòman n ap fè fè ann avan? Si chak lè pou nou ta fè devan se bak nou fè, men ki lè w ap jwenn yon peyi k ap mache, kankou k ap mache vè lavan? Paske tout sa nou fè se boule, se kraze, se detwi. Nèg yo met pano solè a, nou kraze l. Yo met limyè nan lari a, nou kraze l. Ou genlè pa konprann. Sa vle di kilè nou menm pèp ayisyen n ap pran konsyans ke pwoblèm peyi a se nou menm li ye, se nou k ap bay pwoblèm nan peyi a. Nou pa gen konsyans. An nou antre yon lòt kote. Pa egzanp, Ayisyen pa janm kite yon bagay pou yo avanse. Jiskisi toujou Ayisyen ap pale de lajan Petro Caribe. Depi Ayisyen an pale, fò yo bay lajan Petro Caribe a, fò yo sesi, lajan sa. Men se kiyès moun ki pral bay lajan sa a menm? Se kiyès? Poukisa nou chita nan bagay sa a, nou pa ka kite pase yo pou nou ale vè fiti? Pou nou pran prezan pou n ale vè fiti. Kounye a, lajan Petro Caribe sa a, se yon lajan ke moun pa bezwen ap pale de li ankò, paske pa gen yon kote l ap sòti, pa gen yon moun ki pral remèt li, pa gen yon moun ki pral bay li. Lajan sa a gitan fin depanse, ok, an nou di gouvènman an vòlè l, ok, yo vòlè l deja, l pase deja, sispann chita dwèl nan bagay pase, epi tout lajounen nou chita nan yon pase ki fè ke nou pa ka avanse. Kiyès moun ki pral bay lajan sa depi Ayisyen an pale gon lajan petro karibe fò nou bay li nèg sa yo vòlè twòp yo vòlè mezanmi li lè pou nou sispann pale de tenten sa yo. Li lè pou nou sispann, pou nou avanse, pou nou chèche bagay de nouvo, bagay k ap ede peyi a avanse. An nou chèche lòt kòb, an nou chèche lòt fason, an nou chèche lòt jan pou nou ede peyi a. Ban m ba w egzanp, pandan m ap di w nou chèche lòt fason pou nou ede peyi a. Peyi a ka mache, ou pa oblije bezwen se gouvènman a 100 pou 100 k pou ranje peyi a. Lè w al nan peyi etranje, private citizen nan li menm, nèg ki gen kòb la, nèg ki kapab la, li fè bagay nan zòn kote l sòti a. Gen anpil prizon ou wè nan Ameri, nan isit nan Etazini. Se pa pou gouvènman l ye, se pou yon grenn moun prizon an ye, sèlman gouvènman an lwe l nan men l. Gen wout gwo highway ou wè la w ap kouri sou yo, se pa pou gouvènman an li ye, se yon gwoup nèg ki met ansanm ki fè highway a, epi gouvènman an itilize l epi y ap peye yo. Imajine w, an nou di konsa si yon nèg soti, ou gen yon gwoup, ou genyen yon gwoup moun ki soti Pòdepè pa egzanp, epi nèg sa yo ap viv nan peyi Chili, Etazini, Sendomeng, tout kote dan lemonn, Lafrans, Kanada, tout kote. Epi nèg sa yo di konsa mwen m se Pòdepè m sòti, an nou ede Pòdepè. Kisa? Gen teknoloji a so avanse kounye a, nèg yo ka fè gwoup WhatsApp, yo ka fè gwoup nenpòt fason yo ye. Nèg sa yo ki sòti Pòdepè a ka met tèt yo ansanm nan yon gwoup, epi gen yon moun nan gen dwa Chili, li gen dwa nenpòt kote, epi yo gen yon sòt de akawont, kote yo di y ap fè 5 an, y ap anmase kòb pou y al fè lopital, pou y al fè lekòl, y al fè inivèsite, y al asfalte wout, y al fè bagay pou Pòdepè. Lè w vin rive Pòdepè kounye a, gen yon pakèt bagay ki pa t gen Pòdepè, kounye a w ap vin jwenn yo. Gen yon pakèt bagay ou pa t ka jwenn, ou pa t ka jwenn Pòdepè lontan, men abitan Pòdepè, peyizan Pòdepè, moun Pòdepè, met tèt yo ansanm pou yo kapab fè bèl bagay nan Pòdepè. M p ap pale w yon nèg al fè yon gwo kay, yon bèl kay, yon biznis, yon bagay. M ap pale w bagay k ap itil moun Pòdepè oubyen moun Laprent oubyen moun Kòtdefè, moun Akayè, moun Tigwav. Sa vle di chak moun te ka mete tèt ou nan zòn kote w sòti a, so gen anpil moun nan Amerika, menm lè se 20 dola moun nan ap bay chak mwa oubyen chak 2 semèn, moun sa ap bay yon 20 dola sou akawont lan, gen yon 7, yon kòb ki 7, e kounye a la pou nou sove zòn kote nou sòti a. Ou pa oblije tann se senatè a k pou vin fè l. Ou pa oblije tann se depite a k pou vin fè l. Ou pa oblije tann se majistra a k pou vin fè l. Ou menm si w sòti nan peyi a, si w renmen peyi w, ou menm ou ka fè de gwoup, ou konnen. Gen yon gwoup an Ayiti, moun an Ayiti m renmen anpil, e nan zòn kote m ye a, gen anpil moun Dedin. E m toujou di konsa, si tout Ayisyen te nan jan moun Dedin ye yo, m panse. Ayiti t ap gen yon bèl Ayiti. Sa se yon pèp, pèp Dedin nan, se yon pèp ki renmen peyi l anpil. M pa sot Dedin, men mwen viv nan mitan moun Dedin yo. Mwen wè kòman yo gen plizyè òganizasyon k ap travay pou yo fè Dedin pi bèl. Yo gen plizyè òganizasyon k ap travay pou yo fè Dedin pi byen. Paske pafwa genyen ki yo fè lopital, yo fè lekòl. Wè mwen menm m toujou di, nenpòt lè m ta ale Ayiti, fò m al Dedin paske m wè nèg sa yo, yo travay anpil pou yo fè Dedin pi bèl. Nèg sa yo pa chita tann gouvènman, yo pa chita tann se moun k ap lonje men ba yo, men yo menm kreye dè òganizasyon pou yo kapab fè Dedin pi byen. Sa ke, sè ke si Dedin ka fè l, e gran Dedin, ti Dedin, si yo ka fè l, sè ke nou menm nou ka fè l. Mwen m pa t konn Dedin nan, se lè m vin isi tèlman gen òganizasyon k ap travay pou zòn nan, mwen menm mwen vin konnen pale de Dedin. Sa vle di ke yo menm si nou ka pran menm egzanp moun sa yo pou nou kapab ranje lakay pa nou tou. Men poukisa se gouvènman an n ap tann tout lajounen, nèg yo pa t fè l, yo pa fè, yo sesi, yo sela, bagay sa yo, pou nou fè peyi. Nou ka fè peyi. Nou ka fè peyi. Se nou k pou met tèt nou ansanm pou nou fè peyi a, men pou nou sispann kraze yon peyi, epi pou nou avanse vè lavan. Sispann pale de lajan Lafrans dwe w. Sispann pale de lajan Petro Caribe, paske pa gen moun ki pral ban nou kòb sa yo vre. Se just pale n ap pale anpil, pale tenten, pale vye pawòl met la, pandansetan sa vin kenbe nou pou nou vin fè nou pa kapab avanse. Ok. N ap kontinye, n ap antre toujou. M te fè yon ti rechèch tou piti sou New York. E Pipo toujou ap pale de, e toujou gen yon lòt pwoblèm ankò, Ayisyen toujou ap pale de yon 1 dola 50 Mateli te mete pou w antre nan peyi Dayiti. Ayisyen toujou ap di konsa, o, yo toujou ap pran 1 dola 50, dola 50 sa a la, yo pa konn sa yo fè avè l. Mezanmi, tande byen. Kisa 1 dola 50 ka fè pou yon peyi? Peyi bezwen anpil, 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 anpil lajan pou l mache. Dola 50 sa nou voye Ayiti a pa menm ka peye polis yo menm. Li pa menm ase pou l peye polis yo, whatever budget li a. Kisa? Ban m esplike nou. Konbyen fwa ou al nan transfè ou fè transfè? Si w fè transfè yon fwa pa mwa, oubyen de fwa pa mwa, ou sa vle di ou bay 3 dola pou mwa. Si w pa, ou gen dwa fè nenpòt 6 mwa ou pa fè transfè, epi ou pa bay 1 dola 50. Ok? So sa vle di, dola 50 lan li sòti pa yon grenn moun ki fè yon transfè. Epi se pa chak jou fè transfè a, se pa chak semèn, se yon lè konsa w fè transfè a. Lè yo di anpil lajan al Ayiti, se paske m al fè transfè nan mwa sa a, lòt la te fè transfè nan mwa sa a, epi yon pran 1 dola 50. Men dola 50 lan pa ka fè peyi. Sa vle di ke gen gouvènman an tou genyen budget pou genyen moun pou l peye anndan gouvènman an, kit nou di ap fèt, li pa fèt, li pa fè anyen, l fè, li pa fè, men li toujou gen moun pou l peye. Bon, an nou antre nan budget. An nou pran, e ki, epi lòt, anvan m antre toujou, eskize m, ki kote Ayiti fè kòb pou l fè peyi? Ayiti pa fè kòb. Premyèman, elektrisite, ou gen 85 pousan moun nan peyi a se sou kou e sou priz y ap boule. Basically, sa a pa rantre kòb. Ou gen tiyo nan peyi a, dlo, prèske tout moun dlo vin lakay yo, yo pa konn depi kilè yo peye yon gout dlo. Pa gen kòb. Ou genyen pò yo, pò yo, ou ta di peyi a pa fè kòb nan pò yo. Kiyès ki fè kòb la? Se nèg ki anndan pò yo k ap travay la. Sa sa vle di? An nou di si peyi a chaje 500 dola pou debake yon machin, oubyen dedwane yon machin, nèg k ap travay anndan an li menm li chaje w 2500 dola, li fè 2000 dola ke peyi a pa wè. Ok? So, fò nou a edike tèt nou nan sans sa pou nou sispann pale tenten, lè n ap ouvè bouch nou byen fò, n ap pale grandyoz kòman peyi a fè kòb. Peyi a pa fè kòb. Sa vle di, ti kòb ki antre nan peyi a, li rete nan pòch yon seri de nèg k ap travay anndan an. Kòman peyi sa a pral mache, kòman peyi sa a pral fè wout, kòman peyi sa a pral devlope, kòman peyi sa a pral fè yon seri de bagay. Premyèman, an nou fè yon ti retounen nan New York. Nan New York, M te al gade, e si pou w kapab konprann sa m ap di a, ou ka al gade l tou, w ap antre nan Citizen Budget Commission Inc. E li son, yo rele sa yon watchdog k ap gade e tout bidjè e eta yo, kisa yo fè, kòman yo gen bidjè e kisa yo fè avèk lajan yo. E lè w pran New York City, New York City gen bidjè 229 bilyon de dola pou l run pandan yon ane. Ok? 227, pandansetan New York City se yonn nan eta yo, se pa peyi a. M ap pale w ki bezwen 229 bilyon de dola pou peyi a run. Ayiti, ou ta genyen sèlman on 150 bilyon dola, m panse Ayiti clean. Ok? New York City sèlman nan tòl, ok, nan tòl wi, tòl k ap antre e pou yo antre kòb, yo gitan fè lajan pou yo ta run Ayiti a, pou yo fè Ayiti bèl. Nan tòl sèlman, rejyono tòl yo, kòmsi tòl ki nan anndan ti vil yo, bagay sa yo, yo fè 20.4 milyon dola. Ok? Nan tòl sèlman. Tòl, premyèman, m pa sèlman nan. Nan tòl Long Island, Rhode Island, yo fè 1.57 bilyon, bilyon. Sa vle di lajan pou ta ranje Ayiti, yo gitan fè nan tòl la sèlman. Ok, sa m ap esplike w kote Ayiti p ap fè anyen, tandiske n ap bat gwo vant nou, n ap di on dola 50 ka fè peyi, e peyi a, e n ap rantre on dola 50, tande kòb k ap antre, tande se sa. E chak jou nan on tòl k ap pral Manhattan, e lè w ap pase nan tinèl yo, lè w gade, sorry, kòb sa m te, 1 pwen bilyon, e tinèl yo, tinèl yo, lè w ap gade tinèl yo, tinèl yo fè 1.86 bilyon dola anndan New York. Sa vle di sa e tinèl yo. Lè w ap pale de Holland Tunnel avèk Lincoln Tunnel. So, Holland Tunnel avèk Lincoln Tunnel fè 1.86 bilyon dola pa ane. So, imajine w bagay sa, e pò yo, pò yo kote bato yo antre a, pafwa pa ane yo fè 4.8 bilyon de dola. Pa ane. Ou wè kòman yon peyi ap fè kòb pou l kapab mache. Èske ou kapab pran Ayiti k ap pran yon dola 50, oubyen yon lajan Petro Caribe ki te gentan fin pase deja, pa gen kras kote lajan ap antre nan yon peyi, epi depi nou pale, gouvènman an plen lajan, l ap sere, l ap sere. Pa gen pwoblèm, yo pran kòb vre. E pa vre, pa manti, yo pran kòb paske Ayiti, fò nou konprann Ayiti se yon peyi k ap mache sou gif. Sa vle di se lòt peyi ki fè nou kado kòb ki fè n ap viv. Se ke si gen yon peyi Ayiti, se sa k fè Ayiti pa ka fè frekan avèk yon pakèt lòt peyi. A chak fwa l ta ouvè bouch li pou l fè frekan, yo tou fèmen l, epi l pèdi kòb. Se yonn nan rezon tou ki fè la a tou, w ap wè moun ki fè nouvo paspò yo prèske pa ka jwenn yo, paske lè ke ou nan yon peyi, peyi a tout moun ap kite l konsa, kounye a kòb yo t ap fè w kado pou jere peyi a, sa kapab fè kòb sa yo ou vin pa ka jwenn yo ankò. So, nan sans sa a, ou gen dwa jwenn yo, men ou vin jwenn pi piti paske tan peyi ap diminye nan men w. Ou konprann? So, Ayiti, menm polis Ayiti a, se Ameriken k ap peye l. Rezon ki fè w wè ou pa ka gen lame Dayiti, ou pa ka gen lame nan peyi a, paske lè w te gen lame, se sou kont Ameriken l te ye. Ameriken deside l kraze l, li deside l pa vle w fè l ankò, paske w pa t gen bòdjèt ki pou te sipòte l. Sa vle di, kounye a, si ou menm ou bezwen bagay sa yo, kounye a, ou menm ki dyaspora ki nan lòt peyi, fò w kapab dakò pou depanse pou peyi w, pou di peyi w, w ap sipòte l avèk lajan pou l fè lame a. W ap sipòte l a 20 dola pa mwa, 10 dola pa mwa pou l fè lame a. Si w pran tout Ayisyen ki nan peyi etranje k ap sipòte peyi a pou ta fè lame a, w ap jwenn lame a ka refèt. Men kounye a, se Ameriken k ap sipòte w nan tout sa w ap fè, so pa gen anyen ou kapab fè pou tèt pa w. So, mezanmi, e sa m te vle vin pale avè nou jodi a, se ke nou bezwen pran konsyans paske peyi a, nou bezwen aprann lè yo met limyè pou nou peye limyè yo. Si nou ap mande limyè, tout jounen n ap plenyen blakawout, se vre yo pa bay limyè, men pa gen lajan pou yo ba w limyè a. Si w pa peye limyè, kòman w fè jwenn limyè? Ou pa peye dlo, ou bezwen jwenn dlo. Ou pa peye anyen, ou bezwen jwenn anyen. Pandansetan, m ap di w sa, gouvènman an reyèlman gen pwoblèm pa l, paske l pa mete estrikti nan peyi a ki pou fè tout bagay sa yo mache byen. Mwen menm, yon dènye konsèy m ta renmen bay pou peyi Dayiti, m panse nou ka vin pale sou sa plis toujou aprè. M panse yonn nan bagay peyi a ta sipoze fè, se ke kounye a Ayiti nou pa gen pwoblèm prezidan. M panse peyi a bezwen divize, desantralize l. Li bezwen divize peyi a swa pa depatman yo, peyi a, fè yo vote yon nèg nan chak depatman, nèg sa se li menm ki dirije depatman kote l ye a. Li pa gen anyen pou l wè, li dirije depatman an jan li menm li santi l ka dirije depatman an. An nou di konsa kankou nèg la li nan depatman an Nò, li dirije depatman Nò a, li chèche travay met nan depatman Nò a, li mete dlo, li mete limyè, li mete sak, tout bagay k ap fè depatman Nò a mache byen, li fè l mache. Epi yo mete yon gwoup moun ki pou dirije bòdjèt peyi a, swa santral la Pòtoprens oubyen kote l ap ye a. Men lè w nan Nò a, ou pa oblije desann Pòtoprens pou vin fè anyen. Pandan w nan Nò a, ou ka fè tout sa w bezwen nèt, paspò, ak de nesans ou, depi se bagay ou bezwen fè nèt ou jwenn li nan Nò a, nan Sid la, nan Nò, nenpòt kote a, nan Lwès la, Plato Santral la, ou fè l, ou jwenn li nan nenpòt kote a, lè sa peyi a p ap gen pwoblèm, e kankou se Pòtoprens pou nèg la ta moute pou l vin fè yon bagay, lè sa ou fè chak depatman yo endepandan, men yo anba yon anbrela, anbrela sa ka gen yon moun, yon gwoup moun k ap dirije li, se ke anbrela sa gen yon nonb de 5 a 10 moun ladan l tankou jij, e k ap dirije li, epi se yo tou k ap kontwole bòdjèt peyi a. Sa vle di, lè Okap li menm oubyen Nò a fè bòdjèt li, l ap vin di men balans, men tan kòb li te antre, men tan kòb li te bay, epi l bay bòdjèt li nasyonal, nan tout televizyon, bòdjèt li, tout moun konnen se tan kòb sa l te fè pou ane a. Epi kounye a la, Sid fè menm bagay, Lwès fè menm bagay, tout kote fè menm bagay, lè sa peyi a pa oblije konsantre sou yon sèl kote, Pòtoprens, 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 pandansetan anyen p ap mache, tout magouyè yo se la yo chita, tout gwo chat yo se la yo chita, tout nèg k ap vòlè yo se la yo chita, men si nou te desantralize peyi a epi lè sa, moun nan pa oblije vin Pòtoprens pou l jwenn yon bon travay, moun nan pa oblije al kite peyi l pou l jwenn yon bon inivèsite, sa vle di lè sa, peyi a, m panse l t ap mache pi byen, paske pa gen prezidan k ap vin sove nou la. Pa gen prezidan k ap vin fè anyen. Nan eta Ayiti ye la, Ayiti ap pran yon pakèt tan pou l ta repran manm li, pou l ta vin retounen yon peyi, yon peyi k ap mache byen ladan l. Mezanmi, se la m ap kite nou. Se konsèy pou nou wè kòman nou ka ede peyi nou, ede tèt nou, chanje peyi a. Pa bliye, si w renmen sa n ap pale yo, pale, bay yon kòmantè, kit li pozitif, negatif, nou pa gen kras pwoblèm a sa. E ban nou, just mete yon kòmantè, fè yon kòmantè, kite yon kòmantè pou nou, di nou kisa ou wè, kisa w panse. Èske w pa ta renmen tout depatman Ayiti endepandan nan tout sans e tèt pa yo, epi senpleman ki ta renmen Ayiti anba yon anbrela k ap sèvi l mache byen, epi tou an nou pran konsyans pou nou ranje peyi a, pou nou an nou wè tèt pa w, wè tèt pa w se pwoblèm nan, wè tèt pa l se pwoblèm nan, an nou pa chita lage pwoblèm nan sou gouvènman sèlman. Mèsi, si w renmen sa n ap di a, ban nou yon thumbs up, epi pou nou kontinye fè travay la. Mèsi bokou.